Come now, Holy Spirit, take control. Hold me in your loving arms and make me whole. Wipe away all doubt and fear. Please take my pride. Draw me to your love. Keep me by your precious side. Asepsyon! Beni swa Letènèl! Frape pou Letènèl. De, twa. Ann nou frape pou Letènèl. Beni swa Letènèl. Pa frè Derilo. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Pou gras ou Senyè. Mèsi pou gras ou Senyè. Pou fòs ou Senyè. Mèsi pou fòs ou Senyè. Beni swa Etènèl. Beni swa Letènèl. Li bon pou nou leve kanpe pou nou beni. Yes, alelouya, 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 alelouya. W ap ranmase tout fòs ou. Yes. Vye doulè ou gen nan ren w, vye doulè ou gen nan bra w, vye doulè ou gen nan pye w. Moman w ap fè sa, Bondye va touche w maten. Bondye va touche w maten. Pandan w ap di beni non Bondye, Bondye va touche w maten. Ranmase tout fòs ou, depouye tout kè ou pou beni non Bondye. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Jésus. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit. Gloire au Saint-Esprit. Christ vivant. Christ vivant. Christ kapab. Christ kapab vre. Toujou kapab. Béni soit l'Éternel. Amen. Kretyen dan le Senyè, lapè Bondye avèk ou. Pèp Potmo, lapè Bondye avèk. Pèp Potmo, bonjou pou laglwa de Dye. Pèp Potmo, mwen te byen swaf ou. Mwen te byen swaf ou. M pa konnen si nou konnen sa sa vle di. Béni soit l'Éternel. Mwen te swaf ou. Ou konn sa sa vle di swaf? Lè w nan jaden w ap mache, pa gen dlo bò kote w. W ap travay tout jounen an. Ou konn swaf. Ou konn swaf dlo. Gòj ou konn vin sèk. Ou pa ka jwenn saliv ou pou w vale. Ou swaf anpil. Se konsa m te swaf ou. Se konsa m te swaf nou. M pa konnen nou menm si nou te swaf mwen. Men mwen menm mwen swaf nou. Sa k fè sa? Se frè byeneme m, se sè byeneme m, e se premye pitit mwen. Premye pitit mwen. Se nou menm ki jwenn gras la. Se nou menm ki jwenn benediksyon. Se nou menm ki premye pitit mwen. Se nou menm ki te ede m leve nan lanmò. Si m pa t jwenn nou, m pa t ap leve nan lanmò sa a. Sa fè m toujou renmen nou. Amou m genyen pou nou se yon amou k pa janm blaze. Yon amou k pa janm deplase. Amou an toujou rete djanm devan Lesenyè. M mande w pou ede m priye pou Bondye kite amou sa, olye pou li vin fane, olye pou l vin fatige, pou l rejenere. Ou konn sa sa vle di rejenere? Ou konn yon jaden, jaden an tonbe an defayans, sèk tonbe, pa gen anyen, pa gen zèb, tout pye bannann tout kraze. Men lè lapli tonbe, bannann yo vin jèn, jaden an vin rejenere, jaden an vin fre, jaden an vin fò, jaden an vin bay donn, jaden an bay bon fri, e fri ki a manjab. Amen. Gen de fri ki pa manjab. Amen. Gen de siwèl, lè w al pran ou mete l nan bouch ou li rak. Gen de kenèp lè w mete l nan bouch ou li rak. Gen de zaboka lè w ap manje l li fè dlo, li rak. Gen de mango w ap manje l, mango a dous vre men l frèt. Men fri ki vrè fri a, lè w ap manje l li gou, li gen apeti, vant ou mèt plen, men li mande w pou manje l toujou. Se mwen menm avè w. Amen. Se mwen menm avè w sa. Kèlkeseswa eta w ye, m sonje w. M pa sot isit lontan, se nan an avril la m soti. Men kretyen nou malonèt anpil wi. Amen, nou malonèt. Nou renmen men nou malonèt. Se pa vre? Nou jwenn mwayen, nou pa kite n yon jou tout tan nou di Leseyè voye sè Lisyen tounen. Voye sè Lisyen tounen. M bezwen sè Lisyen. M bezwen sè Lisyen. Béni soit l'Éternel. Amen. Mwen vini la avèk 3 misyonè, mwen menm avèk 3 misyonè, fè 4 misyonè ki soti Kanada. Ki fè mwen vini avèk lòt plizyè misyonè ki soti Tit Rivyè, kòm lakoutim se konsa sa konn ye. Si m ta vle, m pa fè anons legliz Ti Rivyè, si m ta fè legliz anons Ti Rivyè, nou pa t ap gen kote pou mwen mete moun. Tout t ap swiv mwen, ki fè m soti san m pa di sa legliz. Amèn. Men m pa bezwen di sa legliz. Nan semèn nan la, vè demen vandredi, n ap jwenn anpil moun ki vin la. Amèn. Paske sè Lisyen sòti. Amèn. E yo konnen sè Lisyen se potmo li ye. Amèn. E yo konnen jan pèp Ti Rivyè renmen potmo. Gen anpil ladan yo, yo jwenn delivrans nan potmo. Ki yo renmen sa Bondye fè nan potmo, ki fè yo ta renmen tout tan pou yo potmo. Fè misyonè yo, m pral rele yo la pou w wè yo, zanmi w yo. Mwen te di w m ap fè anpil zanmi pou ou. Amèn. Kretyen nan Leseyè, ou pa ka fè levanjil la pou kont ou. Ou pa ka kominike yo. E m pa kominike yon move dotrin. Mwen kominike yo dotrin Jezikri. Jezikri pa janm fè machwè moun gwo. Jezikri pa janm wè moun santi. Jezikri pa janm wè moun sal. Jezikri pa janm wè moun grangou. Lè l wè w grangou, li chache mwayen pou l ba w manje. Se pa vre? Ki fè mesyedam sa yo, m pral parèt li devan nou la kounye a. Gon ti Gaetane, se ti Zache li ye. Li pral la. Gen yon Marie-Ange ki pral la. Bon, me gaye. Kote Marie-Ange? Beni swa Letènèl. Zache fò monte pyebwa pou yo wè w. Non avè mwen. Fè l ap fè mwa, l ap fè 3 semèn Ayiti. L ap fini la epi ale, l ale, li pral Pòtoprens paske l gen rès misyon l Pòtoprens. Nou gen sè Marie-Ange ki pral parèt la pou nou wè l se yon moun ki Twa o Sentespri. Sa fè m met manto a sou mwen e paske m frèt. M frèt, m leve maten an m ta oblije al kouche paske m t ap tranble. M oblije mete manto sou tire l pou la. Ke Bondye beni nou. Vwa Letènèl. Fè nou pou nou kraze manti nou te konn fè beni swa Letènèl. Fè nou pou nou kraze mansonj yo, pou nou kraze fo jijman yo, beni swa Letènèl. Souke makout ou, retire gaz nan pami pen, beni swa Letènèl. Pen dwe rete nan yon bagay ki sen pou l pa gen gaz alantou l, beni swa Letènèl. Pèp k ap fè mouche soufri, beni swa Letènèl. Madanm soufri, beni swa Letènèl. Viv nan peche w ap fè timoun yo soufri, beni swa Letènèl. Oh, mare ren w pou sèvi Bondye. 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 Lakay Bondye gen anpil kichòy. Lakay Bondye gen piyay. Lakay Bondye gen ya. Lakay Bondye gen anpil bagay. Lakay Bondye gen tè. Lakay Bondye gen tè. Lakay Bondye gen lajan tou. Lakay Bondye gen anpil gras. Degaje. Fè potmo degaje. Fè potmo Jezi ap vini. Fè potmo Jezi a la pòt. Degaje. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Alelouya. Alelouya. Oh, mèsi Senyè. Oh, mèsi Senyè. Oh, mèsi Senyè. Alelouya, mèsi Senyè. Oh, mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Oh, mèsi Senyè. Alelouya. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Yon moun pa t dwe parèt potmo pou l te tounen avèk maladi. Non. Simityè potmo te dwe respekte kòm avan. Simityè potmo te dwe respekte kòm avan. Kounye a tout bagay gaye. Tout bagay gaye. Antre nan nou menm. Apre revèy sa, pou nou kanpe kòrèk. Pou nou kanpe kòrèk. Nou ka leve. Chanpwèl ap vin leve mò la, ou kanpe devan pòtay. Ale, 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 ale! Lontan, lontan lè gras la te sou nou. Madan Ticharit ka kanpe lakay li. Li anndan chanm li, li pa soti. Bann chanpwèl la parèt nan katye a. Kote l kouche a, li di, alelouya, ou pap antre. Ou pap antre, ou pap antre. O non de Jezi, ou pap antre. Si l pa vle soti, si l pa vle tounen, se pou loray tonbe sou li. Se pa vre, kretyen? Ann nou chache premye amou. Se pa konsa nou te ye. Ann nou chache premye amou. Sonje kote Bondye te pran w. Sonje sa Bondye te fè avè w. Sonje mirak yo. Sonje pwodij yo. Mwen menm m sonje yo. M sitèlman sonje yo, m sonje yo nan tèt mwen. Tout kote m pase, m ap temwaye yo. M ap temwaye sa w te konn fè. M ap temwaye bagay yo. Lè fini m pran yo sou kasèt pou m kapab bay yo lòt kote. Ou lè m vin pran yo sou kasèt pou m pale. Lè konsa y ap anvi wè w. Y ap anvi vin wè w. Moun sa yo k vini an la, yo bezwen konnen si se vre. Jan Eli te vini, li vin wè pou si se vre. Lè Jan Eli vini, Jan Eli di konsa, sa w te di m nan m wè plis. Jan Eli di, sa w te di m ou pa t di m ou ka. Sèl isi apa w pa t di m tèl bagay. Apa mwen tèl bagay ou pa t di m li. Jan Eli pran kasèt li, li rele moun yo sou kote san m pa konnen. Li anrejistre yo, l fè yo pale, yo pale, yo temwaye. Sèl Jan Eli di sa w pa t di m. E kretyen, degaje w. Degaje w. Se pa vre, degaje w. Degaje w, mare ren w. Mare ren w. Ou konn a ki senti m te mare ren m. Se pa avèk senti twal m te mare ren m. Se pa senti twi m te mare ren m. Se senti fè m te mare ren m. Si m mare senti a senti fè, m reziste. Tout gwo bagay yo vini, m pa pran yo. Manje yo gou vre, manje yo swa, yo nan nen mwen, yo konvwate m. Lè konsa m al jene, m di Bondye ou pa vle m manje tèl bagay, pa kite m manje l. Bondye ban m fòs. Nan soufrans mwen, tout bagay y ap vini, m di m pa vle yo. M pa vle yo poutèt Bondye m nan, paske m konnen Bondye m nan gon bagay li sere pou mwen, m p ap ka pote l. M p ap ka pote l. Si m peche, m p ap ka pote l. Kretyen dan le Seyè, mare ren w. Fè tout bagay yo byen, ke Bondye beni w. Pase pou m ta wa. Nan yon gran peyi. Lè peche m ta fè m soufri. Pito m gen Jezi pase tout bagay. Lemonn ta kapab bay. Mwen pito m gen Jezi pase vanite. Pase vanite. Mwen pito m fidèl pou li m ap rete. Mwen pito m gen Jezi pase vanite. Pase Mwen pito m kenbe li. Pase pou m ta wa nan yon Lè peche m ta fè m soufri. Pito m gen Jezi pase tout bagay. Ke lemonn ta kapab bay. Jis wi, Jezikri se yon gran mèvèy. konn sa li fè? Nou pito swiv li, li konn dirije. Pase twoup Tawa. Pase tout bagay. Apre, mesye, nou p ap pale pyès. Ann nou fè sa. Jezi. Kasèt sa ki kote l fèt? Se nan Potmo. Potmo se yon kote se Bondye ki fè travay sa. Pèp Potmo se te nan legliz katolik yo te ye. Yo te nan legliz katolik, isit la rele Potmo, men yo te nan legliz Geren. Geren an li pi lwen ke Potmo. Kounye a se Potmo m ye la. E se pandan mwen Tit Rivyè Latibonit kòm misyonè. Sa se sè Lisyen k ap pale avè w la. Epi mwen te malad mwen menm. Mwen gen 3 zan malad. M pa t janm geri. Poukisa? Paske Letènèl te reklame m pou mwen te fè misyon pou li, mwen m pa t vle. Moman mwen pa t vle, Bondye met men sou mwen, mwen malad. E Bondye fè m gras. Lè m rekonèt se men Bondye k sou mwen, mwen mande Bondye pou l geri m, pou m kapab fè misyon pou li, men m pa janm geri. Men se lè yon mirak ki te fèt nan Potmo, e te jis ap vin jwenn mwen la. Mirak sa a te fèt nan Potmo, te gen yon gwoup apostola ki t ap mache, preche menm jan avèk katolik. Menm jan, menm jan ak levanjil. Y ap mache preche, men yo nan katolik. Zòn nan se yon zòn, levanjil preche vre, men yo pa t janm tande sa. Yo te fyè de katolik yo. Yo fyè de yo menm, yo te gade levanjil la pa anyen. Lè yon levanjil ap pale, se blabla w ap blabla. Sitèlman yo te fyè. Men yo te pran yon pozisyon, y ap mache fè misyon. Menm moman an, Tejis sa a, men ni sa, se frè Tejis. Frè Tejis se li menm ki te, se li menm ki te alatèt gwoup apostola. Li te gen plizyè lòt avèk li, se te yon gwoup ki t ap travay, yo te gen kil yo nan katye a. Yo leve, y al fè misyon. Ki kote yo t al fè misyon ankò? Miwo. Miwo. Miwo a se yon kote byen lwen, y al fè misyon, y al preche menm jan avèk pwotestan. Enpi lè yo rive Miwo, sa k te vin rive? Frè Tejis dòmi, li gen yon moun, li wè yon avyon k desann, genyen de blan ou twa blan? De blan te la, De blan. Gon blan ki te deja la. Bon, gon blan ki te deja la, gen de blan k desann, enpi yo parèt, yo pran foto misyon an. Enpi lè yo prale monte avyon an pou y ale, Tejis parèt, Tejis di konsa, nan vizyon an wi m ap pale w la. Tejis sa a. M poko bezwen. Tejis sa a k ap ki kote n nan, se li menm ki di blan an nan revelasyon an, li di blan yo avan nou ale, n a prale men voye foto misyon an pou nou. Alèkile, blan yo di wi y ap voye l. Sa te pase nan lendi ou madi? Li te pase yon jou, yon jou samdi swa. Bon, yon jou samdi swa, yo vin lakay yo, lè yo vini, nan jedi genyen yon kil yo fè la pou yo preche bagay katolik yo. Se menm lè a Rafayèl ki pako konvèti, Rafayèl dòmi lakay li, Rafayèl wè yon pèsonay ki vin kote l, Rafayèl, pèsonay la di Rafayèl, di Tejis pou mwen, lè l al anba kil la pou l gade anlè a, l ap wè yon bagay m mete pou li. Men Tejis pa konprann sa sa vle di. Lè Tejis rasanble, y ap chante bagay sa yo, pisans Lesentespri tonbe sou de twa ki nan kil la avèk Tejis. Menm lè sa a, pisans la kòmanse jayi, pisans jayi, tout moun yo ki nan men Tejis la, tout ranpli ak lapisans. Menm lè sa a, yo, pisans la rache wanga. Pisans la pwofetize, si yon moun gen kèk bagay anndan kay ou, yo dime l la. Yo pwofetize tout bagay ki gen nan katye a. Sa k vin pase, te jis ale nan Geren avèk gwoup la, lè yo rive, yo ranpli nan legliz la, y ap pale an lang, y ap pwofetize, se te nan mwad novanm, pè a te gen pou l te chante mès mò, pisans la di yo pa gen dwa, yo pou yo menm yo p ap asiste pou yo chante mès mò. Yo pa pe pran lasèn san yo pa batize. Fò yo batize, fò yo kapab fè lavman dè pye, fò yo bay diven, fò yo bay pen, ki fè se konsa pisans la tonbe sou katolik yo. Se yo k ap di sa. Lè yo vin nan katye a toujou, depi yo mèt lan jaden, yo ranpli ak lapisans, yo di gen wanga lakay tèl nan yo, yo al rache l. Yo sanble yon pakèt gwo bagay, yon makout bagay yo jwenn ant yo menm. Yo sanble yo nan kwen Kapè a. Bon, mwen menm m pran nouvèl sa a etan m Tit Rivyè Latibonit, mwen malad, se men Bondye k sou mwen pou m fè misyon pou Leseyè, m pa vle. Enpi menm lè sa a, mwen di Letènèl geri m pou m vin pot mo, pou m vin fè djòb la, m pa janm geri. Amèn. Bon, mwen di, bon, m mèt vin mouri pot mo, m ap vini fè travay la, m mèt mouri pot mo, m asepte. Enpi m vini pot mo. Lè m vini, mwen jwenn frè Tejis sa. Se li menm ki t alatèt gwoup la. Mwen jwenn frè Tejis, mwen vini, ka madan Trayi, ka madan Trayi a se anwo a la l ye. Lè m desann la, enpi m pale avèk Tejis. Nan yon sware, mwen di pou l sanble moun yo. M ofè yo levanjil la, yo di yo poko ap konvèti, paske yo gen espwa Monsenyè ap asepte yo ak tout pisans la. Men, yo pako asepte. Menm lè a, m di yo sanble pèp la pou m wè si se pisans Bondye vre k sou yo. Lè m sanble pèp la, m pa konnen si madan Jewòm la a. Se ka madan Jewòm premye sèvis sa a te fèt. Pandan sèvis la ap fèt, tout moun ap pale an lang. Kay madan Labòn, kay madan Labòn. E pandan sèvis la ap fèt, tout moun ap pale an lang, tout moun ap pwofetize. M pa ka konnen kiyès ki misyonè, kiyès ki katolik yo. Alèkile, m di, bon, se jis n ap separe moun yo. M ap pran moun pa w yo mete apa pou m ka konprann yo. Vrèman, te jis separe gwoup la. Se talè m wè y ap pale an lang, y ap pwofetize. Mwen wè se vrè pisans ki sou yo. Menm lè sa a, alèkile, mwen wè pisans la sou yo, se pisans Bondye. Mwen, on sèl ladann ki konvèti. M desann, yo pa asepte. Aprè 15 jou, m retounen ankò. Lè m retounen, pè a li menm, li vin pa kapab gade moun yo ankò, li voye chache lapolis pou moun yo ki gen pisans la. Lapolis vini pou arete yo. Bon, yo soti lotbò a Geren, yo vini, menm vini m vini, mwen preche yo, mwen vin ak Bib, mwen fè Bib avèk yo, mwen fè leson avèk yo. Menm lè a, 110 asepte Jezi kòm sovè pèsonèl. 110 moun sa asepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo. Legliz sa ou wè ki konstri la a, se pandan se yon tè, tè a se pi ba a la li ye, pè a te rete tè a pou l te achte pou l te fè legliz katolik isit. Alèkile tè a, yo pa t ko peye l, mwen antann avèk moun yo, mwen di bon, n ap achte tè a pou nou fè legliz de Dye Lapwofesi. Bon, menm lè a, nou fè antann, nou mete yon kil anba a, nou fè yon mwason. Mwason an te fèt avèk de pat, yon pat fig edmi, avèk sis ze, avèk yon ti poul ki te vann goud edmi, avèk yon bout yanm edmi, avèk yon mamit pitimi edmi, mwen te fè, li te manke twa gouden, li te manke twa gouden pou l te fè 150 goud. Avèk kòb sa, se li k achte tè a. Lè nou pati, gen te pwoblèm pou tè a, yo deplase, yo vin achte l la a, tou pre. Bon, moun sa yo menm menm, se dezyèm gwoup la. Lè nou retounen ankò, pisans la tonbe, m voye se frè Tejis avèk frè Alexil, men frè Alexil, e lè pisans la tonbe, legliz la fin fòme, m fin fòme legliz la nèt, mwen mete predikatè, mwen mete frè Tejis predikatè, e Savalès se sekretè, m mete li mayesto, enpi lè fini, madan Trayi se dam misyonè, prezidant dam misyonè, madan Rafayèl, dezyèm dam, Eliside se prezidan ADM, lajenès, e Silimèn se vis prezidan, e trezorye se te Kamèn. Amèn! Se konsa sa te ye. Bon, jou sa, mirak ap fèt, maladi ap geri. Piyay gras tonbe, tout moun ap pale an lang. Enpi nou te ka madan trayi a, y ap pase avèk madanm sa, madan Louizis. Sa se madan Louizis. Dam sa y ap pase avè l, yo prale Dechapèl avè l sou milèt gri. E pa vre? Sou milèt gri. M pa konn milèt la, e te milèt seyis. Milèt chère a. Y ap desann avèk li, enpi yo rele nou nan kafou a pou nou priye pou yo. Enpi m di antre li. Lè yo antre l nan lakou a, enpi mete l atè, m di l pa bezwen al Dechapèl ankò, Bondye ap geri l. Sa l te genyen, se san k t ap vide sou li. Li te fini. Pa t ka pale, vwa li te pèdi. Menm jou swa sa a, nou priye pou madanm nan, li pa al Dechapèl ankò, enpi Bondye geri l la. Bondye geri l la, men madan Louisiyis, se li sa, san an koupe sou li, sa te pase nan vandredi, Samdi avanjou, se li k kondi glwa o Pè nan kay la, li geri pou letan e pou letènite. Sa se madan Louisiyis. Bon, m prale pale w de Senatàn, kote Senatàn? Pase Bondye li menm li granmoun. Lè l ouvri pa gen moun ki ka fèmen. Lè l fèmen pa gen moun ki ka ouvri. Tou senpleman ou bezwen pisans la gen lòd e disiplin. Ou bezwen sonde lèzespri pou wè si l vyen de Dye. Si w sonde lèzespri ou wè li vyen de Dye, Se kite pisans Bondye travay. Pase legliz ki pa gen lapisans Lesentespri, se legliz bèbè, se legliz enfim, se legliz ki pa gen vi. Men depi legliz gen lapisans Lesentespri gen lavi. Moun nan mèt mouri, l ap leve pou laglwa de Dye. Jèn fi sa a, li pa jèn fi ankò, pase se te yon jèn fi l te ye, ki bon non w? Bon non w? Lwizira. Lwizira. Lwizira li menm, li rete anwo. Anwo l te sòti. Lwizira, y ap pote l nan yon fòtèy, se pa vre? Yon fòtèy ki fèt konsa. Enpi yo fè yon nich sou fòtèy la, yo kouvri l. Enpi lè y ap pote li, kat òm ki te pote l ap pral Dechapèl. Yo rive nan kafou a toujou, yo rele nou pou nou priye avè l. M di antre avèk li. M di antre avèk, ki jan yo rele non? Lwizira, m di antre avèk li. Men sa te pi grav pase madan Lwiziyis, pase dwèt li te rete konsa, tou rèd. Pye li tire, tout zòtèy li te tire, dan nan bouch li te kole, li te gen 14 jou san manje, san bwè, dan li pa t gen jwen pou yo te met anyen. Li te tire konsa, enpi l pa pale, li pa manje, li pa bwè anyen. Enpi lè yo pote l vini, Lapisans Lesentespri kraze nich la k te sou fòtèy la. Amèn. Kraze nich la k te sou fòtèy la, enpi Lespri de Dye di l ap geri kounye. Menm lè sa a, nou tonbe priye pou jèn fi sa a. Priye pou li, priye pou li, priye pou li, priye pou li, rekèt ap fèt sou rekèt. Li vin jwe pye li. Se pa vre, kretyen? Li jwe pye li, li fè, li bat zye li, enpi li rale pye li. Enpi menm lè a, li pale nan zòrèy tou piti, li di, M bezwen al pipi. Amèn! Li di, M bezwen al pipi. Menm lè a, nou di, lache li o non de Jezi, leve w al pipi pou kont ou. Beni swa Letènèl. Mwen di, leve w al pipi pou kont ou o non de Jezi. Vrèman, li leve, ap tranble, l ale l chita yon ti kote ka madan trayi a, l ap pipi. Menm lè a li gon toubouyon. Nou konn sa sa vle di toubouyon? On van ki pase sou li, van an vante li, van an vante li, enpi gon frize ki te sot sou li. M pa konnen si nou sonje sa. Yon bèt, yon bèt yo rele frize ki lèd anpil, vye bèt yo di ki lougawou a. Li soti sou li, li vole sou zo pye zoranj ka madan trayi. Enpi menm lè sa a, li leve avè fòs li, nou lave cheve li, nou penyen li, Nou benyen li, nou graje bannann, nou fè banana ba li, li bwè, enpi medam nan. Amèn! Medam nan mèt gade kamera a. Medam nan, medam nan, men de mirak sa yo ki te fèt nan jou sa. Se te yon vandredi sa te fèt. Ki fè se dat la m bliye, men se te nan yon mwa desanm 74. Amèn! Se lè sa a. Jèn fi sa a geri, men kounye a, konbyen pitit ou genyen? Li gen 5 pitit. Li gen 5 pitit. Mwen bezwen marye l. E pa vre? Èske w pa ta vle marye l? Bon, mwen bezwen marye l paske se nan peche l ap viv. Ou menm k ap gade kasèt la, w ap gade de moun sa yo, mirak la fè sou yo, mirak ki fèt sou yo. M ap mande w èske w pa renmen moun sa yo? M ap mande w èske w pa renmen moun sa yo? Moun sa yo se yon. pou konnen kapasite Bondye. Sa se yon souvni pou konnen Bondye gen mizèrikòd. Ou menm k ap soufri, petèt ou gen kansè, petèt ou dwe genyen maladi, ou panse ou p ap geri, ou kapab gen maltèt, ou kapab gen yon bagay, swa ou posede, paske yo menm se pwosede yo te pwosede. Posede movèzespri, se dyab la ki te fè sa. Petèt ou kapab nan yon gran soufrans konsa, ou ka panse ou p ap janm geri, men m vle di w nan potmo, men de mirak sa yo ki te fèt avan. Se nan mirak sa yo ki fè kil sa kapab fonde. Kil la fonde nan mirak. Kil la se yon kil, se mirak Bondye ki fonde l. Se pa moun ki preche levanjil la ki fè yo konvèti. Bondye sèvi avèk mwen vrèman pou m te vin chèche yo, men lè m vin chèche yo, m vin chèche yo ak tout lapisans. Pisans la enstwi yo, mwen vini, mwen afèmi yo, m andotrine yo, mwen ede yo, epi legliz la kapab fòme. Legliz la fòme sou lapisans Lesentespri. Ki fè se yon avangou m ba ou, m fè w konnen, madan Lwiziis se yon vèv li ye. Leseyè di moun ki pran swen vèv, ou gen pou beni. Se pa vre, kretyen? Men vèv ki rete vèv. Amèn. Moun ki te marye avèk yon sèl moun, li rete a yon sèl moun nan, moun nan mouri nan men ni. Se moun sa ki vèv, ki vrè vèv. Li gen vèv, li gen vrè vèv. Madan Lwiziis se vrè vèv. Mari l mouri, ou wè mizè li, ou wè pwoblèm ni. E m toujou bliye non. Lwizira nou wè. On moun ki gen 5 pitit. Leve tèt ou, ou mèt gade kamera a. Li gen 5 pitit e l poko marye, l ap viv nan peche. Ki fè mwen ta renmen retire l nan peche. E ou menm tou ou ta renmen fè l viv. Lè kasèt la tonbe nan men w, ou wè sa w ka fè. Amèn. Amèn. Bon, ou mèt filme legliz la pou yo wè legliz la. W ap wè kòman lè w vin la nan legliz sa a, ou pa kapab ale ou menm pou w pa resevwa gras. W ap resevwa lapisans Lesentespri, w ap resevwa gerizon paske yo gen don vizyon, yo gen don revelasyon. E san dezòd. Sa k pi bèl la, san dezòd. Bondye enstwi moun sa yo nèt pou laglwa de Dye. Amèn. M prezante kasèt la, w ap wè kasèt la, w ap gen apeti pou gade kasèt sa pou laglwa de Dye. Ki fè, m pa konnen si nou ta vle di yon bagay nan sa m di a. Amèn. Pale non. Béni soit Éternel. Béni soit Éternel. Béni soit Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Christ-là capable. Christ-là vivant. Béni soit Éternel. Mwen kontan, mwen beni non Bondye. Mwen beni non Bondye ankò. E pou tout sa Bondye ap fè pou mwen. Ede mwen priye. Paske m pa t panse, paske m pa t kwè. Paske lè maladi sa a te pran m nan, m pa t janm panse si m ta vin nan lavi ankò. Men grasa san Jezi, Jezi te la. Enben, lè maladi sa a pran m, li gen yon pati jenn mesye k ap pase kote ti kay mwen konsa, yo te di, Ah, maladi sa a, sa mwen atè a, sa pou chante leve l. Se pa vre. Chante p ap janm leve maladi sa a. Enben, frè m byeneme m, enben mwen te gen frè Dorilis, men frè Dorilis la, li menm, frè sa yo di w, si yon moun gen yon frè w, frè vant ou, a, se w li renmen w renmen l tou, men te renmen lòt. Enben frè a te pran m, li mete avè frè Chèrilis, yo te makande m sou yon bè. Men m pa t ka ale, m pa t ka ale, m pa t gen sou, m pa t anyen, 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 douti, douti, douti. Maladi a pran m, e yon fyèv vin pran m, tout mele ansanm, pa gen madan Lizis ankò. Lè fè sa frè Dorilis rive nan, epi frè Dorilis mesye apostola, lè frè Dorilis rive nan lakou defen Djogo, li di konsa, e, li gen yon pati misyonè ki lòt bò a, an nou fè misyonè yo wè maladi sa a. Li gen ladann ki di non! Ann ale, ann ale, ann ale. Epi, li gen yon sè yo rele sè Sesil, avèk yon frè yo rele Manno ki t ansanm avèk Madan Lisyen, sa di w, se sèkretè yo sa. Yo rete yo di, E, papa m di si w janbe la, ou p ap moute mòn lòt bò a, men wòch la ou p ap janbe li. Frè Dorilis di konsa, sa di w apostola sa k ap pale, li di, mennen maladi ale, mennen l ale. Pwa yo fè sa yo vle nan kalvwa yo, pran m yo mete m atè. E, konsa, chakenn, sè frè yo pase men rap yo pran m yo pote m nan men konsa kon ti pitit, y al mete kay madan Trayi. E men frè byeneme m yo, lè m gade, m wè kou l men nwit, m te kouche konsa, m santi dife a fè yii nan kò mwen, nan kò mwen, nan kò mwen, nan kò mwen. M gade, m al gon yon fi ki rive avèk yon tiyo nan men li, l ap kriye, trip, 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 trip nan bèso kay la. M fè, o, mesye, gade yon fanm nan ka brize kay pa nan trayi a. Etan m ap di sa konsa, m pa konnen kote yon benisyon, m di, Bondye non te benison. N ap sele pon tou loranje. Depi tan bann misyonè yo kouvri m, yo pran m, yo pa ta kwè. Tout y ap sele, y ap sele, y ap sele, y ap sele. Di mwen pran w, di mwen pran w, di mwen pran w. Pou m di mwen pran, m santi souf la piti, souf la piti, souf la piti. Yo desann, rive jous bò kay Madelisen, yo moute avèk mwen, yo kouri moute, yo kouri desann. Frè m a sè m byeneme m yo. Bondye a se yon Bondye vivan. Mezanmi, bagay sa, ministè sa nou rele levanjil la. Mezanmi, si nou ta konnen sa levanjil ye, nou t ap mache konsa. Nou t ap lage yon kout ri kwa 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 kwa. Lòt la ret la ba di sa w genyen pou di mwen levanjil. Paske li pa gen yon doktrin ki pou pase doktrin sa. Enben, frè byeneme m yo, lòt jou de maten, Samdi maten, dènyè moun ki t ap vin wè madan Liziyis, dènyè moun te dlo nan je, yo konnen m t ap trepase, yo konnen m t ap al lopital, m pa t ap tounen. O non de Jezi, madan Liziyis pa konn dechape m. Bondye geri m pou letan, pou letènite. Bondye geri m, Bondye geri m. Frè m ak sè mwen, ede mwen priye. Mwen te konn bouyi renmèd, vye fèy bagay mwen t ap bwè. Mwen rive yon tan, sa di w sa se yon lòt, sa di w apre sa m vin geri a, m vin gen yon maladi tansyon k pran m. Lè m ap bouyi renmèd, bouyi renmèd, bouyi renmèd, i gen yon vwa k pale avèk mwen, di, pa bouyi renmèd ankò non. Chita, chita w non. Rete, m rete konsa, m gade m wè m geri san bouyi renmèd. M rete m geri alaglwa ki moun, alaglwa Bondye. Ede mwen priye anpil, ede mwen priye, sèl bagay ki nan kò m tijou, m se yon kè kase m gen. Fò m rete kè a kase gaw. Fò m rete kè a kase gaw. Non, ede m priye pou Bondye tire l pou mwen. Ede m priye pou m gen pasyans avèk levanjil la. Paske levanjil la, si w pa gen pasyans, ou pa fè l. Ede mwen priye anpil pou m respekte tout konditè m. Ede mwen priye, mwen chich a konditè m, wi. Men Letènèl wè sa k fè mwen chich. Ede mwen priye anpil pou m obeyi a konditè mwen. M pa gen pou m ba l an lachè, men pou m gen pou m ba l an lespri. Ede m priye pou sè Lisyen ki vin fè bèl mèvèy sa ak nou an. Ede m priye pou misyonè yo. Temwaye. Anpil pou gras sa Bondye fè pou mwen, paske maten an mwen avèk frè m èk sè m ap pale lapawòl Bondye. M kontan ankò paske maten an la tout frè e sè yo nou mèt gade m byen m piti epi atoulèka m pa gen rad sou mwen men m pa t pati pou m te vini isit. Maten an la m leve m pa santi kò m. M gon fredi nan vant mwen, vant mwen ap mòde m, men atoulèka, m pa manm pyès. M pase men m pran okenn, m di konsa, jodi a p ap pase pou m pa pote yon ti dlo bay manman. Manman rete nan tèt mwen, li pa bwè dlo. Pandan m rive bò dlo a ki nan tèt mwen, m kontre de frè, frè yo di konsa, mesye, kalte manman w ap tann ou depi lòt jou, sèvis, bay manman w nouvèl pou mennen w vini trape l, li bezwen wè w. M di, hen, m di, li lakay li ye, Bondye, jan m ap fè pou m tounen ankò? M di, m p ap tounen non. Men, gen de frè k ap vin legliz bò isit la. M di, tanpri, silvouplè, depi w parèt, bat pou w jwenn ak manman m. Di manman m konsa, pou manman m jwenn avèk sè Lisyen, pou l di, dimanch, si Dye vle, m ap vini. Pandan m rive lakay, m jwenn yon bèlsè m k ap vin legliz la. Li di, hen, pa kwè pou vini, pou al rense l dechavè l epi vin èk pitit la, pitit la miyò. Se jounen an mwen m konnen m te malad, men m mande pou nou priye pou mwen, sè Lisyen tou. Aprè Bondye, se sè Lisyen an li met Bondye nou tou. M mande pou nou priye pou mwen, priye pou sè Lisyen, priye pou nou chakenn de nou ki la, e priye pou travay sa l ap mennen an, nou menm nou pa, sa l ap fè yo, nou menm nou pa konnèt yo. Se kounye a Bondye ap mennen, ap mennen travay yo vini, n ap manyen mete yo pi pre nou pou nou konnèt yo. Men travay sa yo lontan nou pa t konnèt yo. M mande pou nou priye pou nou chakenn de nou ki la e Dye menm va beni nou. Amèn. Sa se yon lòt mirak ki te fèt nan legliz Potmo. Paske Bondye te voye mwen, se chak 15 jou Bondye toujou voye m. Lè m vini, m te vin jwenn frè sa a malad, te posede movèzespri. Gwo nèg sa a, l ap mache li gaga avèk movèzespri. Men pandan nou te fè yon jèn la, li vini nan jèn nan, Mwen kenbe l nan jèn nan. O non de Jezi, nou priye pou li. Misye geri pou la glwa de Dye. Pou fè se misye k pral di w nan ki eta l te ye, sa Bondye te fè pou li nan jèn sa isit la. Frè sa, kijan yo rele non ankò? Jantiyòm. Ki fè Bondye geri Jantiyòm. Sa se yon nonm mwen renmen anpil, paske depi Bondye kapab touse ponyèt li, li touse pye li, w ap priye pou moun Letènèl ba ou li, moun sa w dwe renmen l pou sa. Sa se frè Jantiyòm ki se isit la nan legliz sa Bondye te delivre l nan yon jèn nou te sot Tirivyè, Bondye te voye nou vini. Chak gen moman yon bagay ap fèt nan katye a, yon malè ap fèt, Bondye toujou voye nou vini pou nou kapab sove moun sa nan lapriyè pou la glwa de Dye. Amen. La paix de Dieu avec vous. Et di, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit. Amen. La paix de Dieu avec nous. Mwen kontan, mwen di mèsi Bondye pou gras li fè pou mwen e pou sa l ap tout tan. M kouche, jou madi m toujou gen Bondye, malgre movèz espri ap travay avèk mwen, men m toujou pa bile lapriyè. Epi yon jou madi konsa, etan m kouche konsa, m nan jèn, m ap fè jèn maten lakay mwen, m kouche, m ap pou kò mwen, m ap priye Bondye, men se nan kriye m ye paske m wè movèz espri a vle retire m nan levanjil la, ka m renmen levanjil la. Lè m wè m renmen levanjil la, se pa jwèt renmen m renmen levanjil la. Men movèz espri a vle wete m nan levanjil la, sa k fè sa akòz m pa t temwanye byen. Lè w levanjil ou pa temwanye byen, e dyab ap manje w. M te konn bwè yon pati vye zo mouri, vye zo moun mouri. M konn bwè vye zo milèt, bòkò ban m konn bwè, men m pa janm deklare sa. M vini m pran gran nèg, gran lotorite a, m vin mete sou zagrebay yo. Enben lè sa a m t ap peri. Men mezanmi, Bondye te renmen m anpil. Chak m kouche avèk jèn jou madi, m tande Félicien Jomikwa nan mòn la ap vini. M di, a Bondye, Letènèl vle delivre m vre. Epi m vini vre, kou m Félicien vini, m vini la kouche jèn avèk Félicien, m pale Félicien kòman m malad la, li priye pou mwen. Se gras ak Leseyè ki te vle pou m pa chite. Leseyè voye Félicien vin kore m ki fè m ka la jodi a. Si pa t gras Leseyè te voye Félicien vin pran m la, m te ka, mwen se moun pèdi m te ye. Paske dyab la, jan l te pati a, li pa t ap kite m. Men gras ak Leseyè, Leseyè bay Félicien viktwa, li fè m pote viktwa sou dyab. Enben mwen, nou ka priye pou mwen. Madanm mwen, li menm, li pa twò renmen levanjil la. Paske si li pa renmen levanjil la menm. Li la vre, men li pa renmen levanjil la. Paske li pa, m pa di li fè yon bagay ki mal non, men poutèt levanjil la men li pa renmen l menm. Li pa renmen rasanble a, li pa gen entelijans pou l vin rasanble a. Nou va priye pou li pou mwen, priye pou pitit mwen yo, priye pou sè Lucien, e pou Bondye kapab toujou avèk li, e priye pou mwen. Fòs mwen a tou Senyè. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit. Aswè a sa k fè n ap bay Bondye glwa e louwanj ke li menm sèl merite, paske nou wè nou nan yon dènyè jou nan ane a, pa vre? Paske nou wè aswè a, ebyen nou nan dènyè jou nan ane a. Fò w di Bondye mèsi, fò w di l mèsi tout bon. Fò w di Bondye mèsi paske si Bondye pa t kenbe w, ou pa t ap kapab prezan la jodi a. Egal fò w kapab louwe non Bondye. Paske jodi a ou pa gen yon lòt kote pou w al louwe non pou sa Bondye fè pou ou. An nou di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Béni soit Éternel. Béni soit Éternel. Béni soit Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit. M ap fè le rwa, rwa, e byen. soit l'Éternel. Mèsi pou gras ou, Senyè. Mèsi pou gras ou, Senyè. Mèsi davans, Senyè. Mèsi davans, Senyè. Nou beni non w, Senyè. Nou beni non w, Senyè. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Kris kapab. Kris kapab. Kris kapab vre. Kris kapab vre. Kris ap toujou kapab. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Sekwe men w, sekwe men w, sekwe men w. Ann nou bay Bondye glwa avèk men nou, avèk ponyèt nou. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Bèl le Senyè bèl. Ala bèl le Senyè bèl. Ala bon le Senyè bon. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Kretyen, nou sot, nou sekwe men nou. Se pa vre? Men tout manm yo se pou Lesenyè. Tout kò ou se pou Lesenyè. Nanm ou se pou Lesenyè. Pye ou se pou Lesenyè. W ap gade atè a pou pye w pa tonbe nan tou, nou pral fè pye nou di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Ala bon Jezi bon. Ala bon Jezi bon. Béni soit l'Éternel. Amen. Nou mèt chita. Nou mande tout pèp ki deyò yo, ki a Latibonit. Li voye m vin chache tayè papa misye. Tayè Silveyis. Lè a Silveyis te la, madan Silveyis te la. Se pa vre? Letènèl voye m chache yo. Kòm se metye mwen, al chache moun. Lesenyè voye m al chache w. Si w vini w sove. Si w pa vini w peri. Amèn. Lesenyè te renmen Silveyis anpil, ak tout madanm ni, ak tout pitit li. M kwè se yon menm sèl pitit. Yon sèl pitit la l genyen. Lesenyè di m pou m vin chèche misye. Mwen vini, mwen pran gwoup solid la bò isit. Nou gen yon gwoup solid isit. Gwoup lapisans la se gwoup solid. Gwoup moun ki asepte Jezi kòm sovè pèsonèl li, se gwoup solid. Mwen vini, mwen pran gwoup la avèk mwen. Nou desann chemen Gof, m al chache Silveyis. Silveyis. Bon, lè m rive, mwen antre nan lakou a, mwen jwenn tout te la, ni madanm ni, ni yon sèl pitit la, tout te la. Mwen pale avèk li, m fè l konnen Bondye bezwen li pou l aksepte l kòm sovè pèsonèl li. Mwen pale avèk misye, m pale avèk li. Misye li menm, li te soti kòm yon avoka pou l defann papa l. Li defann papa li, li defann papa l. Papa l di li deja konvèti deja, li nan legliz katolik, li ban m yon pakèt patati patata. Amen. Epi mwen te pale avèk misye, kòm Leseyè voye m chache moun yo, mwen toujou di yo pwofesi yo konn dire yon mwa, yo konn dire yon jou, de jou, paske gen de moun m al chache jodi, demen l mouri. Si l t asepte jodi a, l t ap viv, men l pa asepte, l mouri demen. Genyen ki fè yon jou, de jou, twa jou, kat jou, on mwa, de mwa, twa mwa, kat mwa. Mwen di mesye a sa, mwen di lè Letènèl voye chèche w, se si w vini w p ap peri, men si w pa vini w ap peri. Enpi yo te di yo p ap konvèti, yo p ap asepte Jezi. Desann mwen desann, apre yon tan, m ap, papa w te mouri anvan? Papa l. Papa l mouri anvan, papa w mouri anvan? Anvan manman w? Wi, anvan manman m. Bon, papa a Bondye te voye m chèche a, li mouri anvan. Manman an mouri dèyè. Epi lè m pati, lè apre lanmò a, misye li menm li frape. Amèn. Amèn. Misye frape ak maladi. Se kounye a, misye vin wè bonte Bondye. Beni swa Letènèl. Misye. Kounye a, tankou m ta di w, m se konsa, si l te ka rale pye Bondye desann sou li, se sa l ta fè. Amèn. M vin jwenn kounye a, m vin jwenn misye konvèti, l asepte Jezi kòm sovè pèsonèl li, epi l gentan batize. Amèn. Kounye a, se demen si Dye vle, l ap premye pran lasèn. M pa konnen si madanm ou konvèti tou. Madanm li konvèti, li menm li konvèti. Ki fè kretyen dan le Seyè, fò ke w parese ou menm. Ou menm k ap tande kasèt la, fè yon efò, se pa dèyè chè sèlman pou chita pou w ap fè levanjil la. Se pa Monreyal sèlman pou w ap fè levanjil la. Se pa an Frans sèlman pou w ap fè levanjil la. Se pa Nouyòk sèlman pou w ap kanpe pou w ap fè levanjil la. Fò w soti pou w ale deyò pou Bondye jwenn ou sou plas pou l sèvi avèk ou pou laglwa de Dye. Kounye a, se frè byeneme a k ap pral temwaye kòman Bondye te pran l, nan ki soufrans li te tonbe apre nouvèl mwen te pote pou papa li, ki sa k te rive li, ki sa k mennen nan larepantans. Ke Bondye beni w. Piske Madan Lucien te o Kanada, epi li vini, li jwenn yon revelasyon, yo voye li pou l vini konvèti nou. Epi lè sa a, lè li vini, e piske papa m te fin konvèti vre, epi lè sa a, e li gen anpil moun tou ki te di, ou twò prese konvèti. Lè sa a gen boutèy, nou te gen boutèy maji, nou te an lide, gen lide pou nou te bay yo, men gen moun ki di nou twò prese. Epi nou te fè yon balanse. E nan balanse a, mwen menm kòm yon nèg tou ki te yon sèvitè, e piske pandan m te dòmi yon swa, menm lè Man Lisyen fenk, Man Lisyen gentan e pote mesay la ban nou epi l ale, e mwen kòm yon nèg tou ki te yon sèvitè, men sèvitè a li pa t ka sove tèt li. Paske yon lè pandan m kouche konsa, yon lè nan yon revelasyon, li gen yon moun ki vin di m konsa, Ti Bebe, Silis, mesye yo di si yo pa pran, si yo pa tiye papa w an septanm kou rive an oktòb y ap tiye li. E lè m di yo sa, yo leve, yo pati, y al kay yon bòkò. Lè yo rive, malgre bòkò a te fè tout bagay pou yo, men pa gen anyen ki te ka bay, paske si e te Bondye ki t ap fè yon bagay, ou te ka fè 2 jou. Men lèzòm pa t ka fè anyen. Epi annapre, misye vini tonbe, kòm premye atak yo te fè li, yo te ba l yon kout, yo te tann yon lè pou li, li pran nan lè a. E sa ba l yon maladi tout tan, yon maladi kriz. E lè nou vin wè, li te malad yon lè, epi n al kay yon bòkò, bòkò a vini ap travay. Epi travay, li bay yon ti mye tou piti. E lè l bay ti mye a, nou pati n al yon lòt kote, byen lwen kay yon gwo bòkò. E se sa k ban m plis ankourajman, m vini m konvèti. Paske nèg sa a n ale a, nou rive lakay li, misye gen yon bagay li montre nou, an fòm yon moul, lajan, e lajan fè yon chif an fòm touble je, nou pa konn kisa sa ye. Epi lè nou rive, misye tronse yon pwen pou granmoun nan, li di, a, granmoun sa a, anyen p ap prese fè l ankò, paske granmoun sa a, fò e ta pwazon pou yo ta ba li, men se pou bay, se pou ranvwa, se pou poud atè, anyen pa ka fè l. Epi menm lè nou te vini, e granmoun nan te gen yon pwoblèm ki te atake l, epi yon grenn pwoblèm ki vin atake l la, se sa ki li vin mouri. Epi apre sa, menm lè misye rive sou lè dènyè soupi pou l mouri, bòkò ap manje lajan nou toujou. Bòkò a vini, nou te gen kòb la, lajan pou nou te fè pwovizyon, bòkò vin pran ladan l. E menm lè l fin mouri, m gen kèk voisinay, kèk fanmi, m konprann ki te avèk mwen, ki di yo te renmen m, e yo konprann, m te konprann yo te ka fè bon bagay pou mwen. Epi, lè sa a, tout tan, yo toujou di m gon nonm nan lakou a, tout tan, fè bagay al pran bòkò vini, y al pran wòch nan simityè vin mete, pou bòkò vin travay pou lajan soti, tout nwit, moun rayisans ap vin voye wòch o tòl pou m ka di se zonbi, pou m ka pran bòkò, e se konsiy yo. E lè m wè m pati m al on kote, piske m ale, m al on kote, tout moun m jwenn, e m al on kote, yo rele Kabriyen, m al la 57 goud 35, m fè on bòkò ban m on pwen. E m tounen al kay Englan, m depanse 57 goud 35, m fè on bòkò ban m on pwen ankò. E m tounen vini, m al anba Pen Oden, m tounen pran youn ankò. M ale Doko, m tounen pran youn ankò. Epi, lè m vini sou jou, m apral, jou Bondye ap al ban m larepantans, on lè konsa, pandan m al on lòt kote ankò, yo fè m achte e twa papye e orezon, e lè m vini, tout sa yo te konn ban mwen, m te konn bwè l, men sa yo ban mwen e an dènye a, m rejte yo jete. M pa ka pran espirasyon ankò, e m te konn fimen chak swè. Twa fwa pou m ap leve fimen, e m achte tabak, m fè on nway sigarèt, m gon tou din, tout tèt mwen ap vire. E pliske m te gon kè tou. lajan te konn manje vyann poul, Satan k te fè m sa. Depi m vin konvèti, se pou kè tounen k fè m te konn fimen. Depi m vin konvèti, m pa gen kè tounen ankò. Piske m pa t konn manje kasav manba pou m manje kè tounen. Satan k te fè m sa, depi m vin konvèti, m pa gen pyès kè tounen. Kounye a, m jwenn poul, m manje. E m jwenn kasav manba, m manje. Ebyen, mwen menm, m se yon nèg, piske tou, m te bòkò tou. Paske m te kòmanse fè ti lajan tou. Men, alèkile tou, si Bondye pa t voye m vini bò pa bò isit la, alèkile m te gentan mouri tou. Paske se yon nèg ki te gen chans. Piske dyab la te avèk mwen la, m pa t konnen. Paske m te gen yon lwa Èzili ki te konn ap travay avèk mwen. A, se poutèt sa wè mwen, Bondye a li menm, li gen konpasyon. Piske m gen yon lwa, pa t gen moun ki te konn ban m kout lè. Pa t gen anyen ki t ap pase m pou m pa t konnen. Men yon lè, li gen yon moun k al nan lwa a, y ale fè yon bagay ladan l, e pandan m kouche, fi a k te konn ap pale avèk mwen an vini, men vini se tiye l vin pou l vin tiye m. Ebyen, se poutèt sa m di w, li gen anpil moun ki deyò lè w ap pale, yo di yo konnen yo gen yon bagay ki ka kanpe avèk yo, men mwen, bagay pa m nan pa t gen yon moun ki te genyen l, paske mwen sa l di m nan se sa. Epi, pou yon swè pandan m kouche konsa, li gen yon nèg ki parèt avèk yon bèl bis. Nèg la di m, wè w sanble se yon nèg ki renmen bèl bagay. Li di, bon pitit mwen, si w sèvi m, m ap fè w achte youn nan bis sa yo paske m wè w renmen bèl bagay. M di Bondye, epi etan m di m sa, li gen yon lòt moun ki rele moun nan di, bon, w ap sèvi, si w sèvi avèk nèg sa a, w ap achte bis sa a, men se pa yon nèg k ap dire, se yon nèg ki mouri kounye kounye a. Ebyen, lè moun nan vin di m sa, lè m reveye nan vizyon an, mwen reveye e m santi m gon kè kase e m jwenn m ap tranble, e lè sa a se dyab la menm ki vini. E dyab la vini pou te vin pran m, e menm lè tou, se yon nèg ki te ka prèske, si m pa t konvèti nan antre mas, bon, si m pa t konvèti nan mas sa, mas, avril, me, m sèten m te ka mouri. Paske yon lè dyab la te vin avè machin li menm. Lè dyab la vin avè machin li vin pran m, yon bann moun, tout nèg parèt avèk bèl chapo, e chapo lenn yo nan tèt yo, yo vin di m monte, li gon moun ki di non, ou p ap moute non, si w moute ou ale wi. Epi lè m fè sa mwen m pran pye machin nan m moute, li gon moun ki vini, moun nan ban m yon bourad mwen m tonbe, e pou grenn tonbe m tonbe a, lè m reveye m wè je m klè, epi se menm lè tou, Lesenyè te konn anpil bagay, epi mwen te lakay la piske Satan, alò mezanmi si m ta di m ta pale, gen lè m ta ka pran nwit la nèt, men se anpil moun ki bezwen pale, alò se mòso n ap di, nou p ap ka fin di tout, men si m ta di mwen temwanyaj pa mwen, se temwanyaj poko prèt ap fini, paske daprè jan m te anvlope nan dyab la, tout sa m ap fè, se tout sa m ap fè dyab la toujou mare mwen, piske mezanmi, dyab la on lè konsa pandan m rete, dyab la vini, li montre m on bagay pou m fè, li di m se kleren m vann. Bon oke, m te gen 28 goud nan men m, m ale m achte on galon kleren, 28 goud la, on lè konsa, 28 goud la vin moute 100 dola. Epi lè 28 goud la moute 100 dola, men se chak swè m ale, i gen dat m te konn achte pa 2, pa 2, pa 3 galon, gon lè, mwen moute 7 galon, mwen demi kè saran, mwen mamit bè. Epi dyab la, chak swè dyab la vin moutre m on chante, li di moutre w, moutre w chante sa. Epi depi l jou, depi l vin moutre m chante a, kou l jou maten, m gade m wè menm 3, 4, 5 moun parèt yon ti nèt, tout bagay fin vann. Epi lè sa a, se file dyab la ap file m, men piske li menm, l ap fè sa a, men li gen youn ki pi fò pase l. Paske si yon nèg te gen yon satan konsa, mwen te gen 100 dola, e kòb la te kòmanse ap moute, fò m te ka fè menm 2, menm 300 dola, men yon lè konsa tou. Li gen yon moun tou ki vin wè twòp lajan m genyen. Moun nan li menm li gen yon ti galon, 2 ti galon, e lè m vin avèk pil kleren, li wè tout pa m fin vann, li di, bon kijan sa fè bon ou menm, ou vin avèk pil pa w la l fin vann, e mwen pa m yo pa vann. Moun nan tou pati l al kay yon bòkò. Lè l vini, li vini, li pote yon lajan ban mwen, men lè l vini, Satan te moute m vre, men Satan pa t ka sove m, piske 100 dola a m te genyen nan yon mamit, san konte lajan monnen, on lè konsa, etan m rete jodi a, m gade m wè 50 pèdi, m gade m wè 25 pèdi, konsa konsa yo mete yon malediksyon, on lè mwen te genyen 7 galon kleren, on lè menm youn vin pa ka al pran, e mezanmi kote m di nou Bondye a renmen m vre, piske e lè yon lè konsa yo fè yon konsiy pou y al tiye m nan chemen, e pandan m kouche konsa, nan yon revelasyon, nan vizyon, gen yon moun ki di ti bebe, jodi a ou te konn pase nan ravin nan pi ba w pase, paske men m wè yo fè kolonn yo, di w tande gen lajan y ap tiye w, E pandan nou lakay la, madanm mwen fè yon vizyon tou. Madanm mwen di, ti bebe, wa di se rayi m rayi kòmès ou a, yo konprann ou ap fè kòmès la ou gen lajan, si w pa kite kòmès la, y ap tiye w paske daprè vizyon. E pandan m kouche konsa, mwen pran moun bare m frèt, avè zam pou yo tiye m. Li gen senmenn bagay la di, pa pase nan ravin non, y ap tann senmenn sa nan ravin nan. E yo di m, senmenn sa pase pa labichè nèt, mache nan mitan bann moun. Bon, li gon lè, lè m ap, lè dènyè jou pou m te mouri a, moun nan vini, li di m, bon, ti bebe, kounye a, se nan zòn Vèrèt m te konn achte kleren. Moun nan vini, li di m, bon, ti bebe, kounye a, si w pa kite kòmès kleren an, m ap pale w. Se m wè gen anpil moun ki pa fè kòmès, yo viv. Men ou menm, si w di se kleren w pral achte, a, w ap mouri paske, men mwen gen yon mòn Miwo, yo fon kotizasyon la pou ou, li gen 5 jèn gason k ap tann ou la avè zam pou yo tiye w. Nèg yo di w gen lajan pou yo pran lajan nan men w. Ebyen, m wè mezanmi, Bondye sove m nan tout bagay sa yo. M wè mwen menm Bondye renmen m anpil paske si Bondye pa t renmen mwen, tout move kou sa yo ki t ap vini, menm si lè m te deyò a se t nan dyab la vre, men Bondye te renmen m, mwen m pa t konn m pa t renmen l. M pa t konnen m te renmen l. Si Bondye pa t renmen m, tout gwo malè sa yo ki te pare pou mwen an, malè t ap gentan rive wi, paske mwen daprè kote m soti, ebyen mezanmi mwen kòmsi nou wè lè konsa mwen m se t on sèvitè m te konn ap pwonmennen nan tout ravin ap fè e simen e diri kwit a pwa e nan tout kalfou, men kounye a m pa ladann ankò, menm si m pa ka jwenn 3, m pa ka jwenn 4, men mwen se pa on nèg pou nou bliye nan lapriyè, lè 5 moun pa ka ale 3 moun. Nou mèt ale paske kounye a se nan Bondye a m ye, piske m pa nan sèvi satan ankò, fò nou toujou kontinye nan lapriyè paske menm lè m sot batize dimanch lan, e pandan m te kouche nan yon vizyon gon granmoun ki vin ap pale avèk mwen, li di m a pitit mwen, a lè pa pran moun konsa non, si w wè moun ap joure avèk ou ou nan joure, ou nan pyop pyop lè pran w, men si w wè moun ap joure w depi se levanjil ou ye an souriyan avèk yo non, depi w an souriyan avèk yo. E lè m ap pran epi m wè gon moun ki fèmen pòt la, bo! M di yo pouki w fè m sa, li di a ou andedan kounye a. Ebyen mezanmi, m remèsye nou, m remèsye nou piske n ap toujou mete m devan priye, e gras Bondye avèk nou. Se bagay mèveye, mwen se pitit wa, tit wa, mwen se pitit wa. Se bagay mèveye, mwen se pitit yon wa selès. Mwen va chante amou li, mwen va chante louwanj li, mwen se pitit wa, tit wa, mwen se pitit wa. Se bagay mèveye, mwen se pitit yon gran wa selès. Mwen va chante amou li, mwen va chante louwanj li, mwen se pitit wa. Jezi te nan wout avèk yon foul pèp, men pèp yo te grangou, yo te frayi. Jezi pran twa pen ak de ti pwason, men 1000 pèp te manje, te gen rès te rete. Pa gen yon lòt sovè ki kon li. Mwen va chante amou li, mwen va chante louwanj li, mwen se pitit wa, tit wa, mwen se pitit wa. Se bagay mèveye, mwen se pitit yon gran wa selès. Mwen va chante amou li, mwen va chante louwanj li, mwen se pitit wa, tit wa. Mwen se pitit wa, tit wa. Se bagay mèveye, mwen se pitit yon gran wa selès. Mwen va chante amou li, mwen va chante louwanj li, mwen se pitit wa. Amen, amen. Jezi. Jezi te di li konsa, si ou te konnen don Bondye, si ou te konnen kilès mwen ye ou ta mande m, mwen ta ba w bon dlo pou letan e letènite. Fanm nan te trè etone pou yon Jwif pa pè adrese l, ou ki soti ann Izrayèl ki pa vle wè Samaritèn. Jezi te di li konsa, si ou te konnen don Bondye, si ou te konnen kilès mwen ye ou ta mande m, mwen ta ba w bon dlo pou letan e letènite. Fanm nan te di, Senyè, avèk kisa ou ka pran dlo nan pwi a? Se sèlman fon pwi sa ki gen dlo fre. Di m non si ou pi gran ke pè Jakòb ki te ban nou pwi sila. Ladann pitit li bwè, nou pwize pou bèt nou yo. Fanm nan te trè etone pou yon Jwif pa pè adrese l, ou ki soti ann Izrayèl ki pa vle wè Samaritèn. Jezi te di li konsa, si ou te konnen don Bondye, si ou te konnen kilès mwen ye ou ta mande m, mwen ta ba w bon dlo pou letan e letènite. Fanm nan te trè etone pou yon Jwif pa pè adrese l, ou ki soti ann Izrayèl ki pa vle wè Samaritèn. Jezi te di li konsa, si ou te konnen don Bondye, si ou te konnen kilès mwen ye ou ta mande m, mwen ta ba w bon dlo pou letan e letènite. Yo pa panse avèk sè Lisyen. Amen. Ki moun ki ka panse sè Lisyen se yon bagay plis ke nou menm ki la a? Se menm ou menm. Bondye te ka sèvi avè w tou. Bondye pran m tankou yon wòch. Lè w bezwen keyi yon mango, ou pran yon wòch nan raje a, ou keyi mango a, ou manje mango a, men wòch la pèdi nan raje. Ou ka non tande sa m di a? Wòch la pèdi nan raje. Pa gade mwen kèlke choz pase ou menm. Pase Bondye jwenn mwen gen obeyisans, li sèvi avè m. Jou m bite, m pran ògèy met devan, m santi m pi gran dam pase tout dam ki la, menm lè a m tounen fatra, m ap pi lèd pase yon as emaye. Nou konnen vye bagay emaye yo, lè yo degrade. Si m pran pòz ògèy mwen, m se gran dam, m konn fè, se mwen Bondye fè, mwen Bondye ap fè, pa gen lòt moun ankò Bondye ap sèvi. Menm lè m bezwen moun rele m manmi, rele m manman, menm lè a m deja pèdi. Sèl bagay m bezwen pou priye pou mwen, pou m desann tout tan. Pou m desann epi pou tout timoun monte sou do. Souflèt la merite pran pou m pran pou laglwa de Dye. Bon, mwen pral prezante w jèn gason sa a. E sa Bondye, se pa mwen menm non, sa Bondye te fè. Amèn. Ou pa pran bagay yo lanvè. Jèn gason sa a, e pandan m lakay mwen Tirivyè, epi Bondye ap voye m nan misyon isit. Bondye di m konsa, m ap vin lendi. Men, Letènèl di m jedi avan lendi a, m ap jwenn yon jèn gason nan Potmo ki sot tonbe tèt li kase. Men maladi l genyen an, yo rele maladi a malkadi. Men lè m vini, pinga m mande pou moun ki gen malkadi, yo p ap ban mwen l. Paske akoz de non maladi a, y ap wont pou yo ban mwen l. Se pou m di moun ki te tonbe avèk endispozisyon, tèt li kase a. Jèn ti gason ki te tonbe, tèt li kase a, se li pou m chèche nan katye a. Letènèl di, lè m jwenn jèn gason sa a, se pou m pran li pou m mete l anba vant mwen. Pou m ap fè 8 jou nan misyon an, pou m fè 8 jou nan misyon ansanm avè l. M ap pwomennen priye nan tout katye a, se pou m mache avè l, priye avè li, Bondye di m l ap geri l. Se pa madan Lisyen k ap geri m non. M pa konn geri moun non. Nou tande? Letènèl di m l ap geri l. Vrèman, lè m vin nan katye a, mwen rele nan mikwo, mwen di gon jèn ti gason ki sot tonbe sou kabann jedi. Jodi a se lendi, men l te tonbe jedi. Letènèl di pou nou ban mwen li, pou m mache avèk li nan misyon pou l dòmi avè l enpi l ap geri. Jèn gason sa a, manman ni madan Jewòm ak Jewòm te renmèt mwen li. Amèn! Li renmèt, apa nou pa reponn? Li yo renmèt mwen li, yo ban mwen l nan legliz la. Mwen fè tout katye a avèk li, lè m ap pati, m renmèt madan Jewòm pitit li geri pou laglwa. Se jèn gason sa a ki sot chante bèl kantik sa a pou laglwa de Dye. Ki fè nan semèn nan m konnen li gen li kapab temwaye li menm. Men mwen menm mwen di w sa paske l chante a, sa ban m apeti pou m kapab prezante li pou nou wè kòman Bondye fè mirak yo. Se pa sèl isi k fè yo, paske Bondye wè m gen obeyisans li sèvi avè m. Ou menm tou si w gen obeyisans l ap sèvi avè w. Paske mwen prale ou menm w ap vini. Amèn. Se sa k fè lajenès mare ren w pou fè levanjil Bondye. Ke Bondye beni w. Amèn, amèn. Amèn.